Men li manman, men li papa, kiyès sa? Mezanmi! Djouly wè l fè kèk tan l pa lage vye koko lèd li a. Enben, sa l fè, li resi pibliye tèt li ankò. Ay, Djouly, li menm, li nan game nan ankò. Donk, manzè avèk on rad jòn, tou de jòn, m ka di yon ti konplè jòn. Manzè gon fo zong nan men l. L ap foure fo zong nan anndan bouboun li. Se tankou yon moun ki gon demanjezon anndan bouboun li. Se tankou se yon gratèl li gen anndan bouboun li, l ap grate gratèl la avèk fo zong yo. Bagay terib, bagay terib. Donk, vizaj manzè parèt aklè nan videyo sa. Wè la, pa gen fè plake menm, paske vizaj klè, bouboun klè, tout tatou, tout tatou klè. Donk, pa gen okenn anyen pou ta defann Djouly la, paske zen an klè. Li gen dwa fè l pou blag, men pèp ayisyen p ap gato, baz. Nasyon jenn gason pa bò isit p ap janm bouke lave je yo. Enben, mesye, jòf la lage pi rèd, wi. Ou leve yon maten pou yon sanzave lavodri malki sa menm nan leve, ou jwenn yon piblikasyon konsa, m pral moutre nou. Ou leve yon maten, ou jwenn yon videyo, ou jwenn yon pòs konsa. Wè bouzen son bèt ki frekan anpil wi. Yo soumoun yo sanwont. E gon nivo soumoun ou rive, fòm vin detente w. Sou manzè wè m pa janm di l anyen, li la ap fè fo kòmantè sou paj nou yo. Bon kounya m vin met kat elektoral ti bouzen santi pise sa deyò. E manzè rele Shaina François. Kont Facebook avèk TikTok manzè pat menm gen 500 follower. Manzè son ti bouzen ki koupe pou 100 pesos. 100 pesos wap foure bwa w nan mouda manzè 100 pwòp. Jodi a m vin tout eksprè pou m detente ti manzè. Bonswa lakay. Nan videyo manzè nou lage a, manzè ap konyen a 2 nèg nan yon chanm. Premye nèg kap bay manzè bwa a, wap gade byen, wap wè bwa ap flote nan vid. Èske w konn tande lè yo di w kamyon an ap desann a vid? Enben se konsa bwa misye prale floup flap anndan manzè, san kontre a anyen ditou. Epi sak pi rèd la, ti santi pise sa wap gade la a, lap joure tout kote. Dyòl sal pase l pa genyen. Bon, banm moutre nou kòman sanwont lan ap dedouble. Ok moun yo, ou wè m, man wè, m pa ka pale byen, m pa ka fè kòlè. Nou di m bay sa vag. Imajine w leve maten, ou konnen w son fanm, w ap travay di, menm pitit ou pa gen tan pou wè, ou leve yon maten pou yon sanzave lavodri malki sa menm nan leve, ou jwenn yon piblikasyon konsa, m pral moutre nou. Imajine w leve yon maten, ou jwenn yon videyo, ou jwenn yon pòs konsa. Imajine w leve yon maten, ou pa menm gen tan pou wè pitit ou, tèlman w ap travay di wi, epi w jwenn yon lavodri ki pa gen anyen pou l fè, yon ti santi pise, yon ti kaka chen. Bon, gad yon kaka mesye. Men ni wi, ki travay di? Ouvè pye son travay di? Gen fanm ki travay di vre wi. Respekte sila yo ki fè respè yo ak travay di w la tande machè. So, anpil moun vin paret sou manzè, fanmi tankou zanmi. Lè manzè vin wè tout moun vire do ba li, li di ke ti mesye yo se kadejak nèg yo fè sou li. Sof ke mwen menm la m jis vin konfime nou zen an paske mwen menm pa t sou fè videyo. Lè m gade m wè moun yo tonbe tag mwen menm, m tou di banm vin konfime zen an paske depi zen an lage, bon vizaj la klè moun yo bezwen pou m konfime toujou mesye. Enben se Djouly mezanmi, se Djouly. E donk bouboun nan jan m te dekri nou l nan videyo m sonje m t ap pale de bouboun manzè a byen nwè. Bon tout moun ki te gade videyo manzè nou te lage deja yo p ap etone. Sof ke ta sanble gon zanno k ajoute nan bouboun nan ke m pa konnen. Pou jan m tripotay mesye, mwen menm pou jan m konnen m tripotay, m resi gon bagay m pa t konnen. Paske zen m lage, pa gen moun ki te janm atann non. E pa gen moun ki janm konnen jiska jounen jodi a kòman m fè jwenn zen sa yo. Gon ansyen ti videyo m genyen nan achiv, bagay m gen nan drive paske m pa janm delete videyo vre, paske ou konnen depi gen bagay w ap vann. M pa ka delete videyo a. Yon lòt ti videyo kote m te panse ke se te Sweet la. Men sof ke etwal nan mouda Sweet yo diferan. Tatou Sweet yo diferan. Donk e la m ap, e lè m ap kounya m vin ap pran son. Kounya m ap vin konprann ke se Djouly ki t ap pale nan ti videyo sa. E ke m pa t janm ka afime kiyès ke li ye. Paske fò m gen, pou m pale fò m gen prèv. Zen sa m ap di dezyèm nan, li te gentan lage lontan. Sof ke m pa ka idantifye vrèman kiyès li te ye. Nan ansyen, ansyen, ansyen zen an, pa t gen vizaj ki te parèt. M konyen nan tou de tou m yo. M konyen ni nan bòbòt. Jenn gason, fè respè nou tande. Si se nan yon gwo peyi la, se anba kòd jenn gason sa yo ta pral reflechi avan ke yo pwouve ke ti zanzave sa yo pa t fè manzè anyen vre. Depi w pran pa kokorat, w ap toujou gen mòpyon nan pwèl ou. Se konsa mesye yo te ka vin pase trè mal. Ann koute. Oh, manzè pa wont, manzè pa, bon m pa fè anyen pou m wont. Bon m pa fè anyen pou m pè. Kadejakè a k ap fè tenten li pa wont. Hein? Li pa santi l wont pou sa l ap fè pito mwen menm ki son inosan ki son viktim m bezwen wont. Al chita tande ti pitit, al chita tande. Ou di kadejakè a, se kadejakè yo. Se de nèg k avè w la. Se de nèg m wè nan chanm nan la, m pa wè on sèl. Lage chay sou kadejak. Sa k vin pase, sè ke mesye yo vin frikat, yo rele manzè, yo di l pa fè kaka konsa. Imajine w, ou ka pran kòd nan Sendomeng, epi Ayiti ou ka pran bwa kale, ou konn kòman bagay la ye pa bò lakay. E so mesye yo rele manzè, yo fè moral li pou di l pa fè kaka konsa, paske yo pral avili l, paske nèg yo gen prèv ke pa t gen ankenn anyen de kadejak, yo pral avili manzè pou kraze tout kont li nan men l. Aprè nèg yo fin pale a manzè, si yon nèg pale de de mesye sa yo mal, manzè ap manje w, manzè ap voye w anlè l pa atrap ou. Bon, ann gade je chèch la. Misye di konsa, nèg ki te lage videyo kote l ap plimen avè w la, kisa w fè l? Bon, m kite dosye a nan men w, m lage dosye a nan men w paske m wè e nou menm ki pa gen anyen pou nou fè, se nou menm ki gen, ki pran plis tan nou veye afè moun, mwen m pa gen tan pou sa, m kite dosye a nan men w, lè w jwenn nèg yo w a pote yo ban mwen, silvouplè. Respekte moun tande. So li paka touki kòn ak vagabon sa yo paske nèg yo gen prèv nan men yo pou yo avili manzè. So manzè bezwen bòz toujou. Donk lap mache kòmante paj Chanpay kòmsi son bagay serye. Men machè w sanwont anpil. Ou sanwont, sanwont san santiman. Ou pa gen nen menm. Sak tris se nèg ki kontinye ap bay manzè valè, ki still kontinye ap abòne avèk kont manman baz la. Epi lap pale lèd avèk yo wi. E bon gad kot yon nèg bay ti santi pise santi wen sa rezon sou li. Marann ou pap jwenn gason ayisyen. E pa gason ayisyen m pap jwenn non, m pap jwenn ou. E dayè m pa bezwen w. M pa bezwen w, m te gentan di w deja ki tip de gason m renmen. M pa bezwen w. Menm manman w ki ki pouse w, ki redi pouse w sou tè a, l pa bezwen w. M pa kwè mwen menm w pa bezwen vin chamaye anba la. Zen ti manzè a, moun ki bezwen l antre nan gwoup la, lyen an anba videyo sa. Donk jis monte ak yon screenshot nan gwoup la, epi yon moun ap lage l pou ou. M kwè ni nan tou bouda. Ok Ni nan bòbòt, ni nan tou bouda. Ni nan bòbòt, ni nan tou bouda. Fè kaka, pa konyen. Pa t gen figi. Donk, koko san tèt pa gen mèt. Donk, se sa k fè m bezwen kèk moun ki konn vwa Djouly byen. Moun ki konn vwa Djouly byen, byen, ede m idantifye si se manzè. Yon moun ki konn vwa manzè, di m se li menm, fè m fè m konnen. Mezanmi fè m konnen, fè m konnen. Donk, yon moun ki bezwen tout videyo Djouly yo, tout videyo ke nou lage yo, antre nan gwoup la, w ap jwenn, w ap jwenn lyen an anba videyo a. Antre la, depi w antre, lè ke di Djou n ap di w li, m lage videyo a nan men w. Epi, al enjoy w avèk videyo.